Twò chè, twò chè, twò chè. Nou ka fè gwo bravo. Èske pa vle chante? Yo merite pou nou kapab di yo felisitasyon epi bravo. Ane pase yo te ansanm avèk nou, ane sa a tou yo avèk nou. Nou di yo mèsi. Pandan ke n ap mande timoun yo pou yo prepare yo, toutalè nou pral chwazi timoun yo paske yo gen yon dans. Se pa vre? Nou pa gen yon dans? Yo gen yon dans ke yo pral ba nou la pou yo pral lage konpa sou nou. Kidonk timoun sa yo se timoun, kidonk ki pitit nou chak ki nan gwoup lan, kidonk n ap ede yo pou yo kapab vin ranplase nou demen. Kidonk nou mete yo lekòl e n ap ankadre yo pou yo kapab vin ranplase nou. Kidonk y ap gen talè pou yo kapab vini sou sèn nan, pou yo kapab vini bay sa ki nan dyakout yo, jan yo te fè l ane ki pase a. An atandan, pandan timoun yo pral prepare yo, n ap mande Delva pou l kapab pase devan, ki gen yon devinèt oubyen m pa konnen kisa li genyen l ap pase pou l kapab ba nou. Bonswa, bonswa tout moun. E nou va eskize m paske yon ti bagay nan pye la k ap ban m pwoblèm. M se yon powèt ayisyen, m poko gen non men se legliz ki pou ban m non. Alò lè m te Pòtoprens, trè souvan yo toujou rele m Salomon, e paske ou pral wè sa toutalè, nou pa tèlman fò non. M salye Pè Miguel ki se yon bon frè pou nou. Men, jiska mentenan, pandan m pral di tèks la la, papye a pèdi nan pòch mwen. M ap mande, èske si se yon powèt mwen ye vre, si papye pèdi, m sipoze fè yon lòt bagay? Eklè. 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 Eklè, mouvman, éclair des apôtres, mouvman, éclair des apôtres, mouvman, éclair des apôtres, mouvman, mouvman, éclair des apôtres. Tapote a inventé des arts. Éclair. Elle fait même parler les lézards. Éclair des apôtres. Mouvement des apôtres. Parce qu'en toi, éclair, tout est mystique. Éclair, mouvement des apôtres. Tu as une baguette magique dans ton langage hyperbolique avec laquelle tu peux apprivoiser même les tigres ensanglantés. Mouvement, éclair des apôtres. Ta beauté a inventé des arts. Ta beauté a inventé des arts. Elle fait même parler les lézards. En parlant des sons mélodiques, cantiques, parce qu'en toi tout est mystique. Tu as une baguette magique dans ton langage hyperbolique avec laquelle, éclair, éclair, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime.